Zafè misye, man, met misye nan bon chemen. M konn bagay sa gen anpil danje ladan, man. Depi w ap tankou gwòs fanm ou pa vle okipe yo, man. Men kanmenm, Bondye ban m met sou kè m pou fè travay misye a. M di misye sa, si l pa aksepte. Gade la, li rele Franso. Papa l se Roosevelt. Depi a 5 an daj, Roosevelt te voye l Pòtoprens kay yon sè l. Kèk lane aprè, li te deside rantre pou l te vin wè papa l. Lontan m pa vin nan kay la la mesye. Mwen rive. Oh! Pè a! Oh! Yon pitit gason wi. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. Oh oh, pa nan rèv ou ye monchè. Reveye w. Hey! Pitit gason m! Piga e nan rèv m ye, piga e Non, pa nan rèv. Siye zo, siye zo papa, siye zo. Depi tann dat m pa wè w. M te di w ap wè m, se ke m pa t gen tan. Hey! Papa, m wè w nan jounal wi. Monchè pitit mwen. Tèt chaje, tèt chaje. Sa w ap gade konsa menm? Ah, m pa kwè k bagay an anglè, m pa menm ka li yo menm. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Ou pa pran fransè a, gen fransè papa? M reziye m ap gade imaj yo. Kanpe kanpe gade, lontan m pa wè w. Monchè pitit mwen, senti a pa fin tèlman bon. Oh oh oh, Tina. Non, senti a pa. Ebyen ou pa al lopital e kòb m te voye ba ou lòt jou a, ou pa t al lopital avè l? Monchè, fanm nan te pran kòb la. Sa w konnen ki gen pè a? Valiz la do nan lou, m konnen ki gen kèk materyèl ladan. A men, a men ale non pitit, ale non pitit. N ap ale. Monchè! Mesye Story, sa k gen la menm? Hey! Jiska prezan m pa. Pitit gason m, sa fè 10 an, 12 mwa m pa wè w wi. Tèt chaje, non gen anpil tan m pa wè wi. Hey! M panse pitit gason m, konovavilis al avè w wi. Non, pa byen enkyete w papa, e sa k fè m vini la pou bagay sa pa pran m. Tèt chaje, tèt chaje. Sa vle di nou an sekirite. Tèt chaje. Ya, men toujou anfòm wi papa. Non, a pa, pitit gason m, si m di w, w ap di m bagay. Senti a vin pa bon. Senti a vin lòk pou m kanpe, fòk m nan tranble, m tranble. Menm anyen m pa jwenn moun pou m pran la, dèfwa m ta bezwen yon ti moun nan pou fè yon bagay mwen, m pa jwenn. M oblije frè m, se kèk moun m peye lè y ap pase la, m rele yo, vin etid mwen la. Wè, m pa ta pran respè a nan men w non men. Se paske m pa menm jan avè w ki fè m pran l. Kòman, sa w vle di pa la menm? Oh, avan men nou avèk ou m bwè la men, nou fè tout kaka men pou m bwè bwè a men nou pa vle. Woy, gade, ah! An bwè n t ap bwè lòt bò a. Monchè. Ey, e pa jwèt non men, m pa te ka ba w menm non a. Kòman sa k fè, sa k fè sa? E bay menm. Mwen menm ou pa t konn nan ki nivo m te ye tou non mwen menm. Bon m pa t konn nan ki nivo, men menm pou tèt mwen m konnen m te ba, m te fè yon gran mwayen men m pa t. M te tèlman grangou mwen menm, si wè m te jwenn bwè sa pa t menm se Bondye m t ap desann sou tè a wi menm. A men men a p ap rive ankò monchè, a p ap rive ankò, mwen konnen e pa patnè m ou ye mwen. Men dèfwa w pale avè m ou ta jis di m pwoblèm ou ye la. A sòf ke m pa t vle w vin isit. Nan peyi isit frè m. Ou annik vini jodi yo, ou vini demen yo manje w. Ay di an Ayiti, m pa vle w viv an Ayiti. Bon paske la m gon ti towo bèf m pral vann. Fò m di w byen. M gon ti towo bèf m pral vann, depi m fin vann li m ap voye w ale. Epi tou m gen 2 boul m ap siveye. Depi 2 boul la yo ta sòti, ou pral chire tèt ou atè. Boul tou? Wi. Mwen di w sa. Ah bagay sa yo nwi sante m twòp. Ebyen sa w konnen pè a, ou konnen m gen lontan m kite zòn nan. M gen ti zanmi m la, jis m pa janm wè yo, m pral tcheke. Hey pitit gason m pridan wi. Non, pa bezwen pè. Pridan pitit gason. Ebyen w kite bagay la. Oh, li jounal ou non pè a. Oh, men, ok, oh, m bliye pitit gason. Ale non pitit gason. M pote yon bagay pou ou aprè m ba ou l. Pa gen pwoblèm non. Se, gade pitit mwen an, mesye. Monchè m fin pèdi nèg la mesye. Eh, wè lavi. Ouh. Lavi frè m. Lavi an Ayiti. Ah janm nou la menn. Moun lakay mwen banm twòp pwoblèm menn. Ou bay 5 vè di pou 3 moun menn. Ah men 3 vè pou ou. Pou sèl mwen 3 vè menn imajine w. E lòt 2 moun yo. Ah lòt 2 moun yo a demele kò yo. Ou gen dwa menm 3 vè a pa plen vant ou. Wap swiv menn, wap swiv. Sa men kisa w fè menm? Ou anvi kite kay la ou menm? Monchè, ou konn sa m gen la, se w sonje kouzen m nan m te di w lòt bò a. Das, kouzen m nan. Yeah, misye menn. Monchè menn, mwen tèlman raz sa patnè, genlè misye m pral rele la pou misye ban m yon ti bras menn. Mwen rele nèg la monchè. Bon, bon mwen menm si m di w menm m te. Genlè sa m ap fè pou m ap rele misye. M gade paske m gen lontan m pa pale misye depi misye rele m li pral gentan konnen e afè kòb m pral pale avè l. E menm kisa m pral pale a moun gen kòb. Wè pandan w ap pale nan telefòn nan mare figi w pou l ka konnen w bezwen kòb. M pral rele misye la. Tèlman renmen. M pa konn madanm, se ti kouzen m wi. Bye. L ap sone, l ap sone. Oh shit, telefòn m ap sone. Oh, kouzen m nan, wi. Kouzen! Yo kouzen, sa k gen la? Sa k gen la menm? Nèg anfòm wi baz, e ou menm? Ah ou konnen, nèg Ayiti, nèg ap pase mizè. Ou konnen pa gen anyen Ayiti ke pase mizè mwen. Sa k gen menm? Yo konnen depi m rele w la mwen, ou gentan konprann mwen. Ou pa menm di sa mwen, depi m rele w la ou konn sa men, yon ti gras m bezwen mwen. Ah depi w rele m nan la, m gentan konnen lajan w bezwen. Fò w ta jere m wi. Yeah man, m ap fè sa pou ou baz, m ap jere w. Enben kilè w ap fè sa mwen la? M nan lari la baz, m ap jere w, m di w sa. Ah monchè, bon m di w m ap jere w menn jodi a menn. Poze w menn. Enben kouzen, m pa ka rete anpil nan telefòn nan paske m bò kote yon patnè m la men, fò ta degaje w jere sa mwen pou pita la avan jounen an fini pou ta gentan voye l mwen kouzen. Bon gen pawòl. Bon sa e pawòl w ap ban m. Enben oke frè m, m ap jere w baz. Pa gen pwoblèm kouzen. Eh bon kouzen m ye vre. Gade m nèk rele w pou m ba ou gentan di w ap jere m. Enben ale non menn, ou mèt rakwoche m ap fè fason m al jere w la. Pandan m tou nan lari a m pral jere w. Enben oke kouzen, pa gen pwoblèm. Enben oke menn. Ya. Aprè yon ti tan m ap rele w pou m ba w bri. Pou m voye transfè a pou ou. M ap tann transfè a kouzen, oke. Enben oke frè. Oke kouzen. Kèt. Misye rele m nan lajan l bezwen wi. M a jere misye. Gras fèt. Gras ki te fèt lontan monchè. Wè. Enben kounya konbyen lò ou pral kwit lakay ou a kounya? Ah monchè, genlè 2 sak diri m pral achte met lakay la mwen. Non semèn li fini. Non semèn w ap jwe mwen. Monchè m ap manyen nenpòt 3 vè chak jou mwen. Moman pou moman. Bon bon. E 4 mamit e sak ou gen? 4 mamit? 4 mamit sèlman mwen. N ap fè prè pou mwen. 4 mamit. 4 mamit pou semèn. Oh! 4 mamit la pou semèn. Bon men pa bluetooth pou mwen yo menm. M wè sak di sa m ap mete lakay la wè. M pral sere l jis wont pou pa wè l. Pase mwen pral goute l pou kò m. Pase lè yo goute yo, ata graten, menm graten an menm yo pran. Pa kite graten an m jwenn tou non papa. Kounya w pral bouyi tonbe nan bouyi la. M pral bouyi di m m met la m manje. Oh! Afè sa mwen menm. Enben monchè m ap rive pi wo a la, m ap rive pi wo a la ou konprann, m p ap ka twò rete non paske misye pral rele m la pou l voye transfè a mwen la, se sa m pral fè, m pral monte anlè a la paske misye di m talè pou m ale nan biwo a, l pral la pou l al fè l mwen. Pa gen danje non. Kèt, zay misye pa parèt koni mwen non. So m ap rive kot misye menn. M sonje non misye, ban m rive kot misye, ban m gad. Yo brother, eskize menn, se pa yon bagay pou m ta fè non menn, ou konnen m nan zòn nan. M te nan zòn nan lontan, so m te kite zòn nan menn. M panse ke w te zanmi m, paske vizaj ou pa enkoni pou mwen, ou konprann? An, vizaj ou pa twò enkoni pou mwen. Vrèman? M raple kiyès kounya? Ou se Franzo. Ah ok, TVG menn. Oh! Big brother man. Sa k gen menm? Oh, kote w te ye menm? M pa janm wè w menn. Pòtoprens m te ye menn, m fèk desann la menn. Wè m di fò m vin jwenn blòdè m yo menn. Eh menn, kòman fanmi an ye anlè a menn? Tout moun poze? Monchè, ou konnen menn, m te ka matant mwen menn, m fèk desann ka papa m la menn. Ou konprann? Bon kanpe menn, ou pa chita menn, chita non menn. Yo kou ban m chèz monchè, m pa ka kouri chita konsa, yo kou ban m chèz monchè. Pa gen danje non menn. Apre sa menn, sa k regle menn? A nèg poze, gad jan misye fre menn, chèlbè menn, a Pòtoprens la la vò menn. E bon fre tou frè. Bon ou tèlman, ou tèlman fre, m pa ka wè kiyès ou ye menn. Si m pa t vin kote w la menn, m pa t ap konn kiyès ou ye menn. Nèg mesye, hey, ki fanm vo isi menm? A ou konnen menn, m fè twòp tan anlè a menn. So, m vin gad, m gad lakay mwen menn, m ap retounen nan peyi m menn. Ou konnen bagay yo konsa wi. M p ap fè anpil tan isi, m ap monte trè byento wi menn. Men konsa li ye, e lakay ou ye menn, fòk vin vizite men. Yo, ou konnen menn, ou konnen depi de blòdè kontre, nou pa ka pale, nou pa ka pa pale de bagay sa yo menn. Sa k gen menn? Ou konnen zòn nan menn, gen lontan m pa fè zòn nan. Èske ou panse gen bèl timoun ki konn ap pase? Oh! Se pou ti fanm, e ou k ap rebite fanm monchè, pa fè sa. Sa w di m la konpè? Ebyen men, kòm ou gen zòn nan nan men w la, si w ka jere ti Yo pase sot nan zòn nan la souvan, wi, menn. Men, o, ou gen monopòl zòn nan nan men w. Paske ou ka jwenn kèk ti grenn nan men w. Kèt. M pa gen nimewo youn sou telefòn mwen, menn. Talè y ap pase la, menn. W ap jere lè a, menn. Sa pa anyen, menn. Voye kaka, mwen, voye kaka. Ou di talè y ap pase. Kèt men, gade misye, mesye, Steevy. Mesye frè m, Franzo. Sonje, sonje, nou gen, ki jan rele bagay sa ankò? Nou gen karyè n fè ansanm wi men. Toujou al benyen nan rivyè ansanm men, bagay men, pran plezi. Fò n al fè yon ti vakam wi men. Bwè gwòg men, tout bagay. Oh, gade gwosè bout tenis nan pye misye mesye. Bagay malè nèt men, misye fre men, gade tenis li men. Shit men. Ah, ou konnen men, m fèk achte l wi la. Pandan m ap vin la frè m achte l. Pa chè chè non frè. Konnen bagay Pòtoprens se ti bagay. 300 dola. 300 dola monchè. Non, m pa ka konprann kou mesye sa, franchman. Ebyen medam m ale wi. Ou ale chérie? Wi m ale. W ap ede misye fè pou devwa mwen non. Non sista, m p ap manke fè sa. W ale, ou rive? Sot Pòtoprens byen fre men w ap pale de fanm men. Nou pa gen pwoblèm fanm isi a men. Pa gen pwoblèm fanm men. Nou jwenn fanm a gogo frè m. Pandan w ap pale a la, gade yon grenn men, gade yon grenn. Ebyen men nou konn wè manzè nan zòn nan deja? Wi, wi, m konn wè manzè wi men. Byen li men. Men sa w ap fè menm? Oh, sa m ap fè? M ap rive al jwenn manzè monchè. Degaje w, m p ap mare pye w non frè m. Ebyen men m lage men. Bonswa, kòman w ye? M byen. Ou konnen pandan w ap vin devan la, ou vrèman nan sans mwen anpil. Ah bon? Men ou pa abite nan zòn nan? Wi, nan zòn nan m abite wi. Ah ok, nan zòn nan rete? Sa ka rive w rekonèt mwen, sa ka rive w pa rekonèt mwen. So, m te nan zòn nan deja, m kite zòn nan trè lontan, m t ap viv Pòtoprens. Bon ok, m wè avèk bèg nan do epi m wè avèk kaye nan men w. Lekòl w ap sot la? Wi. Kèt. Ou konnen m t ap fon nan vi m si m pa ta prezante m. Non pa m se Maisonneuve Fransky, e ou menm? Non pa m se Stacy. Ok, anchante Stacy. Anchante osi. Wi, wi, m twouve non an la avè w anpil wi. Ah bon? Mèsi. E ou gen yon bèl non. E si m byen di w cheri, mwen se yon nèg ki rezève. Se pou la premyè fwa ke m fè sa, jis m wè yon fi ap pase nan lari epi pou m jis kanpe l pou m ap pale avè l. Ka pa w la vrèman diferan. Ou wè si m pa t kite kote zanmi m nan te ye avè m nan pou m te vin la, jounen an t ap pase mal pou mwen. Sa k fè sa? Paske se yon bèl moun ou ye, ou pa sipoze ap mache pou kò w. M panse paran w fè yon gwo erè, paske li kite w nan lari a, ap mache pou kont ou. Bagay sa w ap di m yo, m bouke tande yo. Chak jou m ap tande bagay sa yo, m tande yo nan zòrèy mwen twòp, m santi m bouke atò. Se vre cheri ou bouke tande yo, men ou poko janm jwenn yon moun di w ke l renmen w anpil? Souvan. Ki prèt a tou pou ou? Wi. Bon cheri a, m pa konn kisa pou m ta bay pou m ta posede w. Jis pa di m twò brèf non. Premye fwa w di w wè m wi. Epi w gentan resanti tout bagay sa yo pou mwen? Pou m byen di w cheri a, mwen pa konn sa k fè sa. Si w wè sa k fèt la, m pa vle w panse sa s on aza. Paske l te gentan ekri nan kaye syèl la pou l te fèt jodi a. Ou wè tout sa w di m nan, yo pase lam, yo soti lam. M pa gen tan pou m tande bagay sa yo. Lè fini tou, li fè lè pou mwen ale paske manman m pa dakò mwen kanpe nan lari, pale a jèn gason. E sitou, yon moun gen dwa pase la, l al di manman m ke mwen kanpe la ap pale ansanm avèk ou. Mwen p ap ka fè tout tan sa non. M gen pou m ale. Mwen ka konprann ou cheri. Manman w ap tann ou vre. Men, kisa m jis ta bay pou m kapab posede w? Sa pou ta bay pou genyen m? Humm. Ou pa bezwen bay anyen pou genyen m. Ou p ap janm genyen m nan vi w. Jamè! Kèt. Manzè di yon gwo pawòl la wi mesye. M pa ka genyen l nan vi m. Pou m pa ta genyen w nan vi m, sèl si m pa ta rele Franzo cheri. An nou ye tande cheri.